al chita la fè m leve. Legliz, Bondye beni nou. On dit, c'est ici la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Nou di Seyè a mèsi pou gras li, pou amou li, pou sa l ye, pou sa l ap kontinye nan lavi nou. Nou di Ebenezè, Ebenezè, en disant jusqu'ici, l'Éternel nous a secourus. Bondye kapab, li fè anpil bagay pou nou. Nou di Bondye mèsi. E otan ke pastè Manno egziste, m poko ka di tèt mwen m pastè. E mwen nan chan an, m ap travay anba li. E li se Moyiz, nou konnen lòt la. E nou konnen rès la, tande, se anba l tout. Tan ke li egziste, m pa ka di m pastè. M se travayè nan chan an. Letènèl poko rekonèt mwen e nan chan an. Mwen, m ap travay pou letènite. E m ap mande pou legliz Christ Fellowship fè yon ti kanpe pou legliz kapab fè konesans avèk li. E nou kapab chita. Se frè nou, frè Anèl Séraphin, m poko di pastè, se frè Anèl Séraphin. E senior pastè a, se pastè Emmanuel, e legliz Christ Fellowship, kote mwen menm m ap travay nan chan an, e jiskaske solèy la kouche, jiskaske m rann dènye souf mwen isiba. Tankou anglè a di li, I will praise God until to my last breath. E m pa konnen nan nou jodi a, konbyen nan nou k ap remèsye Seyè a. Il nous reste 2 jou sèlman pou nou pase, pou nou wè ane 2024 la. Nou di Bondye mèsi pou sa. Mwen menm ki kanpe la, mwen gen yon bòfrè m ki wè janvye, fevriye, mas, avril, me, jwen, jiyè, out, sektanm, oktòb, novanm. Li wè kòmansman desanm nan, tou sèlman, foolishman, li pati pou yon vwayaj san retou, nan yon aksidan sibitman. È li 50. Li ale. Men nou menm ki la, kisa n ap tann pou nou remèsye Seyè a? Kisa n ap tann pou nou di Bondye mèsi? Kisa n ap tann pou nou relache kè nou, pou nou pa kenbe pèsonn nan kè nou? Tankou pastè nou toujou ap preche nou anndan legliz la. Li di, ou kapab gen yon gwo palto sou do w, men non andedan kè w, ou gon bagay ki anndan kè w ki pa bon. Jodi a se yonn nan grenn jou, m ap ban nou chak yon grenn konsèy jodi a. Nan Bon Samariten legliz, m ap di nou grenn bagay. Si nou gen yon moun nan kè nou, delage l jodi a. Demen si Dye ve, it's belong to God. We don't know what's gonna happen tomorrow. Today, live today as your last day and give God all the praise and all the glory. He deserve the glory, he deserve the praise. Today is the best day for you to give God, thank you, Lord. I'm breathing is you. I can see because it's you. Give God all you can today. So, nou pa sanble ke jan ke ane 2023 bat moun, nou pa sanble ke e nou pase difikilte, nou pase, anpil moun pase nan ane 2023 ki pase a. Men 2 sèl jou k rete. Petèt, m pa vle pou yon moun gen kè kase. Nou pa janm konnen. Petèt mwen menm m kapab la a, epi demen si Dye ve, nou tande mwen pati pou yon vwayaj san retou. Mwen p ap kanpe paske lè a rive e m te vle fè konesans ak legliz. M ta swete yon jou tankou jodi a, n a va kwaze ankò. Mèsi anpil legliz. Alon asistan pale papa.